la jodi a, mwen menm avèk tout pwisans lan, se pou dabò nou fè yon remèsiman espesyal a tout lekip mesye ki te òganize fèt sa yo. Nou gen yon remèsiman espesyal a tout platfòm yo, tout platfòm medya an liy yo. Yon remèsiman espesyal, si m ta pran site non, nou pa t ap ka fini ti videyo sa. Men espesyal vrèman remèsiman an, se a tout lekip de Klass, patikilyèman Maestro Richie, ki te ofri nou plak sa yè swa pou sware sa, e m panse ke li fè yon jès vrèman ki rive lan kè nou. N ap di Maestro Richie, n ap di tout ekip Klass la, yon gwo mèsi, yon gwo kokenn mèsi. N ap di tout moun ki te fè deplasman yo, mèsi pou sware sa. Se yon bèl sware ke l te ye. Djakout byen depoze, Klass depoze, pa gen plenyen, pa gen kòlè k fèt. M ap di tout moun ankò yon fwa, siveye a nou sou paske gen yon pakèt lòt bèl sware k ap fèt ankò. E ankò yon fwa, Richie e Klass, mèsi, one love, one love, one love. Epi m pa bliye pou m di maestro a, e sa plak sa se yon plak ki al nan kè tout fanatik djakout number one yo e tout mizik ayisyèn nan. Paske se pa fasil pou wè pou yon lòt djaz fè sa. Sa se yon jès senbolik ke mwen menm pèsonèlman m pap janm bliye. E m pap bliye remèsye tout moun ki te fè deplasman an. M ap remèsye Jean Raymond Leconte espesyalman ki te deplase e vin ba nou yon trè bon son. E m ap di tout fanatik Djakout yo, fèt la te yon bèl fèt. E pa bliye gen yon pakèt lòt klas Djakout ki pral fèt ankò. E jan w wè sa fèt. Bèl fèt, mèsi tout moun. Bon bagay.